Anpil konpozitè kretyen, nou jwenn anpil chan nan Chants d'Espérance la. Anpil nan yo se te des étudiants de la Bible, des théologiens ke yo te ye. E sa k fè w wè Chants d'Espérance la bon konsa a? E pa konsa non nèg rete pou jwenn tout teyoloji sa a nan 307 fransè. Gade, Quelle assurance, je suis sauvé. Ou wè li? Nan sèl fraz, l'assurance du salut. Quel avant-goût du ciel m'est donné. Nan sèl fraz, nou jwenn asirans syèl, esperans syèl, depi sou tè a nou kòmanse goute syèl. Né de l'Esprit, baptisé de feu. Nan sèl fraz, nou jwenn la doctrine de la nouvelle naissance, de la régénération. Créé de nouveau, je vis pour Dieu. Nan sèl fraz, otè la pale nou konsènan lavi kretyèn. Lavi kretyèn se viv pou Dye. Moun sa yo ki t ap pwopoze jan sa, e pa sou tèt non yo te tonbe. Se Labib y ap ba nou, wi. C'est mon cantique, c'est mon histoire, etsetera, etsetera, etsetera. W ap wè dezyèm stwòf la. Quelle assurance, je suis joyeux. Quelle assurance, je suis en paix. Men byeneme, koute, se poutèt sa, nou pa ka sispann chante chan sa yo. Paske ce sont des chants tirés des Saintes Écritures. E jodi a, anpil konpozitè evanjelik yo, kretyen yo, anpil nan yo pa ka konpoze mak chan sa yo, paske yo pa li Labib.